Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans bay Bondye ki restore tout bagay. Semèn sa a, n ap konsantre sou kijan Bondye restore nou atravè obeyisans. Obeyisans pa vle di pèfeksyon. Obeyisans se fè Bondye ase konfyans pou swiv li menm lè nou pa konprann tout bagay. Jodi a se dimanch, jou restorasyon espirityèl nou. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf, kalme tout distraksyon yo, epi ann pwoche bò kote Bondye ansanm. Jenèz 6, 22, se tèks dò nou, li di Noye te fè sa, li te fè tout sa Bondye te kòmande l fè. Pifò moun dispoze obeyi Bondye lè rezilta a klè, lè chemen an fasil pou wè, lè repons yo vizib, lè rezilta yo garanti. Men ki sa k rive lè Bondye mande n fè l konfyans anvan nou konprann? Ki sa k rive lè obeyisans mande lafwa? Anpil moun ap tann konfimasyon, men Bondye ap tann obeyisans. Noye te resevwa yon misyon ki pa t fè sans pou moun ki te bò kote l yo. Bati yon lach, prepare pou lapli, pare pou yon bagay monn lan pa t janm wè. Men Noye te obeyi. Li te obeyi anvan tanpèt la. Li te obeyi anvan prèv yo. Li te obeyi anvan viktwa lan. Epi, paske l te obeyi, Bondye te prezève fanmi l epi l te akonpli plan Bondye. Sa se sajès obeyisans lan. Pafwa nou retade obeyisans paske nou vle plis enfòmasyon. Nou vle tout detay yo, nou vle garanti yo, nou vle sètitid. Men souvan lafwa kòmanse kote sètitid fini. Noye anseye nou ke obeyisans pa baze sou sikonstans yo, li baze sou konfyans. Kesyon an pa èske mwen konprann tout bagay. Kesyon an se, èske mwen fè konfyans nan sila ki ap pale a? Bondye toujou ap chèche kè ki soumèt devan l. Li toujou ap onore obeyisans. Epi l toujou ap beni moun ki mache pa lafwa. Nan ki domèn nan lavi w Bondye ap mande w fè l konfyans anvan w wè rezilta? Ann nou priye. Seyè de verite nan ak Seyè de fidelite nan, nou beni non w. Nou di, ebyen, menm jan David te ekri, l te konn ap priye w, nou di, mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Nou onore w jodi a kòm Bondye ki toujou kenbe pwomès li yo. Pawòl ou deklare nan Resansman 23, vèsè 19, Bondye pa yon moun pou l bay manti, ni yon pitit lèzòm pou l chanje lide. Lè l pale, èske li pa fè sa? Lè l pwomèt, èske l pa akonpli li? Nou fè lwanj ou paske pawòl ou merite tout konfyans nou. Pwomès ou se sèten, sajès ou pafè, fidelite ou dire atravè tout jenerasyon. Mèsi paske ou pa janm echwe. Mèsi paske ou toujou fè sa ou di w ap fè. Mèsi paske menm lè nou pa wè rezilta touswit, ou toujou ap travay dèyè sèn nan. Nou renmen w, nou adore w, nou glorifye w. Papa fidèl nou, aprann nou obeyi menm lè nou pa konprann tout bagay. Aprann nou fè sajès ou konfyans plis paske rezònman n limite. Jodi a nou remèt nan men w laperèz, dout, ezitasyon, depandans sou tèt nou. Padone n pou fwa ke nou pa t obeyi w. Padone n pou fwa ke nou pa t aplike enstriksyon w. Papa, ban nou yon kè ki dispoze di wi Seyè, Menm lè lòt moun pa konprann, menm lè rezilta yo panko vizib. Aprann nou pran pwochen pa obeyisans lan avèk lafwa. Seyè, beni chak nan nou k ap tande. Seyè, beni yo avèk lafwa, kouraj ak yon lespri dobeyisans. Nou priye, Seyè, tanpri, ba yo kouraj, ba yo lafwa nan pwochen pa, menm lè yo pa fin konprann tout bagay. Ba yo fòs pou yo rete fidèl nan rezilta yo, menm lè yo pa klè. Papa, ede n fè w konfyans san pèdi tan. Ede n obeyi w a yon kè ki kontan. Ede n fè w konfyans menm lè nou pa konprann chemen an. Ede fanmi yo swiv direksyon w avèk lafwa. Tanpri, retabli lapè nan kay yo, retabli inite nan relasyon yo. Leve paran ki ap anseye pitit yo obeyi w. Leve pitit ki ap aprann fè Bondye konfyans depi yo tou jèn. Nou priye w pou kominote n yo, rale kè moun yo tounen vin jwenn ou, Seyè. Nou priye w pou tout enstitisyon yo, tout lidè, tout paran, tout jèn, tout gason, tout fanm, Seyè. Nou priye w pou mouvman lapriyè yo, retabli pasyon pou prezans ou, retabli fidelite anvè pawòl ou. Ba nou sajès, imilite, kouraj. Pote renouvèlman, pote yon revèy espirityèl nan lavi nou, pote espwa, Seyè. Leve yon jenerasyon ki mache avèk Bondye avèk tout kè yo. Leve jèn ki pare pou obeyi w menm lè lòt moun pa konprann yo. E nou resevwa kouraj e fòs ak obeyisans ke w ap ban nou davantaj. Papa ki gen anpil mizèrikòd la, padone n pou fwa nou te retade nan obeyi w, padone n pou fwa nou te fè moun plis konfyans, nou te fè konpreyansyon n plis konfyans ke sajès pa w. Padone n pou fwa n kite pè anpeche nou obeyi w. Jodi a, n lage tout devan w. Nou lage enkredilite, nou lage laperèz, parès espirityèl, tèt di, pwokrastinasyon, dout, ezitasyon. Nou lage yo nan men w, Seyè. Ranpli nou avèk imilite, avèk yon lespri ki soumèt devan w. E El Elyon nou, Bondye Trèwo nan, jodi a, nou mete tout konfyans nou nan ou, paske w toujou ap travay e w toujou akonpli sa w pwomèt yo. Pawòl ou deklare nan Ebre 11, vèsè 7, ke Noye te aji avèk obeyisans ak respè devan Bondye, epi l te fè, gade non, tout sa w te mande l fè pa lafwa. Jodi a, nou kwè lafwa nou ap grandi, obeyisans nou chak ap ogmante. N ap fè w plis konfyans, Seyè. E nou kwè w ap akonpli pwomès ou yo pou chak moun k ap tande n. Nou kwè ke w ap beni yo e y ap mache pa lafwa. Jodi a, nou deklare ke w ap anseye n fè w konfyans plis, n ap obeyi w plis, e sajès ou ap gide desizyon n yo, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Leson pou jodi a, obeyisans souvan kòmanse anvan nou wè lapli. Sonje Noye, li te obeyi anvan l te wè prèv yo, li te fè Bondye konfyans anvan lapli te tonbe. Li te kontinye bati lè lòt moun pa t konprann. Li te kontinye mache pa lafwa lè l pa t gen okenn siy vizib, epi Bondye te onore fidelite l. Menm Bondye ki te gide Noye a ap gide w jodi a. Petèt ou poko wè rezilta. Petèt ou poko wè repons yo. Petèt ou poko wè pwomès yo akonpli. Men si Bondye te pale, ou kapab fè l konfyans. Kontinye bati, kontinye priye, kontinye obeyi, kontinye mache pa lafwa, paske Bondye toujou onore obeyisans. E anvan n kite, si toutfwa ou potko resevwa Jezi Kris nan lavi w ofisyèlman, Jodi a se opòtinite pa w. Bondye ki retabli a se menm Bondye ki sove. Si w poko janm mete lafwa w nan Jezi Kris e resevwa l nan lavi w kòm Sovè e Seyè pèsonèl ou, jodi a w kapab fè sa. Bondye renmen w, Jezi te mouri pou peche w, li leve sòti vivan, epi l ofri w padon, yon lavi nouvèl ak yon lavi etènèl avè l. Women 10, 9 anseye nou si w konfese a bouch ou e w kwè nan kè w ke Jezi Kris te mouri pou ou, pou te ka sove, ebyen zanmi m, vin jwenn li jodi a non. Priye priyè senp sa a. Mwen vin devan w jodi a menm jan mwen ye a, Seyè. Mwen kwè w te mouri pou peche m epi ou te leve sòti vivan. Tanpri, padone m, sove m e retabli m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede m swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m, mèsi paske w sove m, nan non Jezi Kris mwen priye, amèn. Si w te priye lapriyè sa avèk tout kè, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi, epi nou menm tou ap rejwi avè w. Vwayaj restorasyon w fèk kòmanse. E nou mande chak moun konsidere voye devosyon jodi a ba yon lòt moun. Petèt yon moun bezwen kouraj pou l obeyi Bondye plis. Petèt yon moun bezwen lafwa pou kontinye avanse. Petèt yon moun bezwen sonje ke Bondye te toujou fidèl menm lè rezilta a potko vizib. Petèt yon moun bezwen konprann ke obeyisans jodi a kapab prepare mirak pou demen. Tanpri pataje mesaj sa a. Pataje devosyon sa a avèk yon moun oubyen plizyè moun. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Seyè a. Rete fèm dan lafwa, rete restore dan la prezans de Dye. Pran tout plezi n nan Seyè a. Fais de l'Éternel tes délices, delight in the light.